Agnor Solon Georges pote pou nou. Donk, remèsye nou pou tout sa ke nou fè pou nou, pou chanèl la avanse. E pou fèt 24 la, m pa t gen chans pou m te remèsye nou. Men nan fen dane sa, mwen chwazi vin di nou mèsi. E nou konnen ane sa, travay la pi rèd toujou. Pou nou kanpe la, pou nou ede nou, travay la pi rèd. Sa vle di nou nan kòmansman an nou ye toujou. Sa vle di nou poko nan anyen la. Toujou kanpe avè nou, toujou rete e soude, toujou rete avèk nou. E nan tout sa n ap fè, nan tout videyo ke nou lage, toujou sipòte nou, pa dekouraje. E nou toujou, nouvèl ane sa, m panse n ap pote yon tou trè siksè, sitou nan komedyen. M panse komedyen an, se li menm ke nou pral baze sou li. Dakò? Paske se nouvèl ane a nou t ap tann. Mèsi Bondye ki t ban nou nouvèl ane a, jwenn nou avèk sante. E nou panse ke nou pral travay pou n ka ba ou plis bèl bagay toujou. Pou w ka satisfè. Toujou pa bliye, e toujou ba nou ti kòmantè sa w renmen. E like videyo nou. Toujou ede nou avanse. Se trè enpòtan sa. Se konsa, se konsa. E mwen m pa tèlman fete non, paske peyi blan pa tèlman fete. Bon, m pa konn pou tout moun, men m pa tèlman fete, paske bagay yo, m fete lakay mwen. Fete lakay mwen, paske peyi blan pa tèlman nòmal pou nèg ap fete, pran lari, ou pa konn sa k genyen. Paske sitou aktyèlman Chili la, e tande moun ap mouri nan lari, bagay sa yo, fizye moun. E pa konnen, se pa tout moun ki genyen li menm. M lakay mwen. Lakay mwen m poze m. M poze m, se yon nèg ki renmen gad ti fim mwen. M toujou distrè m. M toujou poze m lakay mwen. Fèt se jan, e sitou Chili. E peyi blan, non sèlman Chili, yo konn sa ki rele vwazinaj, e zanmi, ou konprann? Menm ke lè w p ap fete, e y a pral rele w lakay yo pou y al fete avè w kanmenm, ou konprann? Sitou 24 a 31, 2 jou sa yo, 24, 31, 18 septanm. E se fèt endepandans Chili, sa vle di inikman Chilyen an p ap pa rele w, p ap pa di w ann al fete, lè w lakay lè se vwazinaj, ann al pran ti plezi, sa se klè. Mwen ta renmen ke Ayisyen konsa tou, toujou, menm ke lè w gon zanmi w ki pa nan travay, se ou menm ke ou nan travay, ou ka ou gon yon ti byè oubyen nenpòt sa ou ka fè avè l, toujou pataje avè l, paske blan se konsa, blan p ap kite yon Chilyen pou wè l ap nan lari, epi pou l ap bwè, pou l pa envite l. Li pa envite l. Yo toujou rele l, toujou mande l. Lè yo chita, y ap pran plezi lakay yo, yo rele fanmi. Alò, mwen ta renmen ke Ayisyen gen konsyans. Se bèl bagay li ye, se yon bèl jou. Nou tout sot ansanm. E m panse ke p ap gen grangou, p ap gen san travay, p ap gen.